Bien-aimés dans le Seigneur, le sujet qu'on va traiter pour vous, c'est bien la guerre spirituelle. La guerre spirituelle. Jodi a, nou pral wè ansanm avèk ou la guerre spirituelle. Par définition, bien-aimés dans le Seigneur, une guerre, c'est une lutte armée entre deux camps. Une guerre, c'est une lutte armée entre deux camps. D'après la Bible, il existe tout un monde invisible qui fait lui aussi partie de la création de Dieu. Selon la Bible, les démons sont des anges qui se sont révoltés contre leur créateur. Ils sont nombreux et les démons font la guerre aux chrétiens. Nous savons qu'une guerre, c'est une lutte armée entre deux camps. Une guerre, c'est une situation de conflit. Une guerre, c'est une action pour supprimer, pour détruire quelqu'un. Bien-aimés dans le Seigneur, chacun d'entre nous ici, nous sommes des chrétiens et nous sommes l'ennemi de Satan. Maintenant, quelles sont les armes à utiliser pour détruire Satan et son royaume? Certainement, ce matin, nous allons voir avec vous les armes qu'il faut utiliser pour détruire Satan et ses démons. Chak moun la ki se kretyen, nou an gè kont Satan le diable. E se pa yon ti gè piti li ye, pliske gè sa a, se yon gè ki kòmanse dans le firmament céleste, lakay Bondye. Maten an, nou pral wè avèk ou zam ou dwe itilize kont Satan e kont demon li yo. Avan nou pale de zam yo, an nou fè yon ti rekapitilasyon sur le personnage, ce personnage démoniaque méchant qui est Satan. Selon la Bible, le livre d'Ézéchiel, le chapitre 28, décrit Satan comme yon zanj, yon zanj ke Bondye te kreye. Ézéchiel 28 di, Tu étais en Éden, le jardin de Dieu. Satan se te yon chérubin protecteur aux ailes déployées. Chérubin yo, ce sont des anges ki t ap viv dans la gloire de Dieu. Et la gloire de Dieu, c'est le rayonnement qui se dégage de toutes ses perfections. Yon chérubin se yon zanj ki genyen kat zèl e l gen kat fas. Yon fas d'aigle, symbole de puissance, d'agilité. Yon fas de bèf, symbole de force, d'autorité. Yon fas de lion, symbole de royauté. Et yon fas d'homme, symbole de domination et d'impérialité. Le chiffre 4 étant le chiffre du cosmos, étant le chiffre de la création. Donk, yon chérubin gen kapasite pou l domine sou kosmos, sur l'air, sur le vent, sur la terre et sur le feu. Satan le diable te chèf chérubin yo. À sa création, son nom d'ange, c'était Samaël. Et son nom de fonction, c'était Lucifer. Satan le diable, lè l kreye, selon le livre d'Ézéchiel, li di nou Satan te kreye avèk tout enstriman de mizik li. Sa vle di Satan se yon gran mizisyen. Wòl li se te bay Bondye glwa e l te yon bèl zanj. Tu étais en Éden, le jardin de Dieu. Tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses, de sardoine. Et la parole de Dieu dit nous, c'était certainement le prince qui gouvernait l'univers au nom de Dieu. Yon lè grandi, ògèy grandi nan kè li e l wè l pa ka ret yon senp kreyati. Li deside se li k pou Bondye. Men gon bagay, se Bondye k kreye Satan. Satan n'est pas éternel. Les cinq attributs divins se Bondye k posede yo. Lomniprezans, lomnipotans, lomnisyans, letènite e lenfinite. Senk atribi sa yo, se le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu ki posede yo. Satan pa posede yo. Satan se yon kreyati li ye, se Bondye k kreye l. Tout pouvwa, tout onè, tout louwanj, tout adorasyon, se pou Bondye li ye. E Satan bliye wòl li. Li bliye si l kreye pou l te ka adore Bondye. Li bliye si Bondye kreye l pou l te bay Bondye glwa. e l kite wòl li. Ògèy grandi nan kè li. Li vin yon sifizan. Li vin prezonptye e li te vle presipite. Li te vle ale goumen ak Bondye. La parole de Dieu dit, lè batay sa fèt nan syèl la, se pa yon batay ki date paske l pa fèt dans le temps, li fèt dans l'éternité. L'éternité n'a pas d'âge. Le temps n'existe pas dans l'éternité. L'heure n'existe pas. La chronologie n'existe pas. Il existe seulement l'éternité. Maintenant, il n'y a pas que Satan Bondye te kreye. Bondye te kreye, selon Denys L'Aréopagite, neuf chœurs d'anges subdivisés en trois. Li kreye premyèman les séraphins ki gen sis zèl. Li kreye les chérubins, Satan se youn ladan. Li kreye les trônes célestes. Li kreye les dominations célestes. Li kreye les dignités célestes. Li kreye les principautés célestes. Li kreye les archanges. Le mot archè signifie chef en grec. Dieu a créé l'archange Michael. Le nom de Michael signifie qui est comme Dieu. Raphaël. Le nom de Raphaël signifie l'Éternel qui guérit. Gabriel. Le nom de Gabriel signifie héraut de l'Éternel. Et la Bible dit que Satan le diable ki kreye, ke Bondye kreye ak enstriman mizik li, selon Ézéchiel 28, Satan deside rebele kont Bondye. Le jour de la rébellion, la Bib pa bay dat paske l pa date. Étant donné que n ap itilize yon langaj imen, nou di le jour. Mais il n'y a pas de jour. Il y a plutôt au moment où cela s'est produit, Satan le diable rebelle avec un tiers d'anges de l'armée de l'Éternel. Les rébellions, selon le livre de l'Apocalypse, le chapitre 12, Michael l'archange pran epe l e gen yon batay ki eklate anlè a. Lè batay la eklate, mes bien-aimés dans le Seigneur, batay la eklate. Et Satan le diable ne fut pas le plus fort. Michael l'archange, le chef de la milice céleste, li bat Samaël byen bat. E li bat tout lòt zanj yo, li met chenn nan men yo, e li mennen yo devan Ansyen dè jou la, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Maître du cosmos tout entier. À Dieu soit la gloire, l'honneur, la richesse au siècle des siècles. Lè yo rive devan Bondye, Bondye kondane Satan pou Satan al nan lanfè au siècle des siècles. Apocalypse chapitre 20, verset 10. Satan kondane, Satan p ap janm repanti.